Yon grimas lejandè ki pwòp a li menm, yon vizaj trè dwòl avèk yon seri de ide orijinal, de tour de mise en scène nan videyo TikTok san'l pa pwononse ni yon sèl mo, Kabilem vin devni, gras a melanj enkwayab sa yo, yon veritab fenomèn viral pou ane 2021 an la. A tèl pwen ke nan moman map pale avè'w lan la, jèn senegalè sa posede dè milyon de followers sou TikTok. Kesyon m konnen nap poze tèt nou, se kiyès Kabilem ye? E konbyen kòb Kabilem fè sou TikTok? M envite w pran ti chèz ba w, ou pral tande konbyen kòb misye touche sou TikTok jis nan videyo l yo ki fè w ri jis pandan kèlke segond. M envite w gade videyo sa jiska lafen paske w pral tande koze. Si w nouvo sou chanèl sa, m envite w abòne e pataje videyo sa pou plis moun kab wè l. Kabilem, vrè non li se Khabane Lame, se yon jèn senegalè k ap viv ann Itali pandan plis ke 20 tan. Misye fèt le 9 mas 2000. Donk, Kabilem li menm li gen 21 an. Depi pandan 1 an daj, misye te gentan kite Senegal pou l t al viv ansanm avèk paran l nan yon vil ki rele Turen ann Itali. E se nan menm vil sa ke misye grandi e pase tout anfans li, kote li pale kouramman litalyen. Konparativman avèk lòt Senegalè yo, Kabilem pa ni pale ni ekri anglè. Se yon nèg ki te renmen ti spò li anpil pandan l nan lise. Li te toujou renmen jwe foutbòl avèk baskèt. Men baskèt, se te sa l te plis renmen. Misye te tèlman briyan ke l te arive jwe nan chanpyona baskèt nan kategori jinyò nan lise kote l te lekòl. Aprè lekòl, Kabilem te vin jwenn yon bon travay kote l t ap mennen yon vi modès. Men, yon evènman pral vini e pral koz tout rèv misye te genyen vin kraze. Ki evènman sa? Ebyen, nou vle pale w de pandemi mondyal sa ki se kowonaviris, kote majorite moun pèdi travay yo ak biznis yo. Annefè, nan kòmansman 2020 an, menm jan avèk plis de 2 milya moun dan lemond, jèn senegalè sa, malgre li menm, menm jan avèk tout lòt moun, rete konfine nan apateman li. Li menm ki te ouvriye, te oblije rete konfine lakay li, paske antrepriz kote misye t ap travay la, li te vin an kriz e arive fèmen pòt li. Donk, se te vrèman yon gwo kou di pou Kabilem. Imajine w, yon jèn ki fèt avanyè la, nan ane 2000 lan, ki te reve yon jou dekouvri lemond gras ak travay li. Epi, toudenkou, tout bagay te vin chanbarde akoz evènman sa a. Se te vrèman yon kochma pou misye. Teribleman afekte pa sitiyasyon dizòlman sa ke mond lan ap viv jounen jodi an, epi li menm ki pèdi travay li, Kabilem vin deside mete talan imouris li deyò, kote li deside fè kèk ti bout videyo tou kout epi poste yo sou rezo sa ki rele TikTok la. Pandan li itilize sa yo rele les moyens du bord, ki se bagay anpil nan jèn yo fè de nos jours pandan konfinman an, ki se yon okazyon pou li pou l tiye tan, pou fè tan pase epi retire strès lakay li pandan konfinman an. Sof, videyo Kabilem yo pa sanble avèk lòt videyo ke w gen abitid wè sou nèt la. Videyo pa l yo ase patikilye, orijinal, san okenn photoshop, ni makiyaj, ni anyen. Rezon ki fè orijinalite de videyo misye yo. Annefè, misye vin jwenn touch pèsonèl li, kote kont li pral pase de kèlke abòne a 1 milyon abòne nan yon espas de kèlke mwa sèlman. Men, patikilarite videyo misye yo, yo muet. Li pa pale ladan yo. Men yo tèlman funny, menm dlo ka sot nan zye w tèlman w ap ri. Nan yon moman kote tout moun ap pale sou rezo sosyo yo, Kabilem li menm, li deside chwazi itilize yon lang ki inivèsèl ki se rir, fè moun ri. Li deside fè tout moun ri san l pa pwononse yon mo. Epi mete touch pèsonèl pa l, rezon ki fè orijinalite tout videyo misye yo. Kabilem kòmanse jantiman ap parodye lòt videyo ke yo mete sou tout platfòm yo. Videyo sa yo, se de tutoriel ki rele do it yourself, oubyen fè l ou menm, ki swadizan k ap ba w yon seri de astis k ap fasilite lavi. Yon seri de videyo absid, si nou ta rele yo konsa. Kote y ap ba w yon seri de egzanp k ap rann lavi pi fasil. Ebyen, misye menm, li vire videyo sa yo nan fason pa l e montre tout moun pa gen rezon pou n ap konplike lavi. Nou ka fè l pi rapid, pandansetan n ap ekonomize plis tan. Avèk videyo myèt misye yo, avèk grimas l ap fè yo, epi jès li fè avèk men l yo, eksprime konplisite y ap met nan tèt ou pou w viv nan fò pèdi tan. Pandansetan, ou te kapab viv pi senp e pi rapid. Ebyen, jèn senegalè sa twouve resèt efikas pou rann videyo l yo viral. Donk, se yon debi enkwayab e ki chaje ak siksè pou Kabelem, ki vin fè tout moun nan mond lan konnen l. Videyo misye yo tèlman vin ap bat moun dans le monde entier ke abònman misye yo kòmanse vin moute an flèch. Kabilem, le 12 avril, misye te genyen 6 milyon abòne pandan 3 jou. Aprè, misye kite 8 milyon pou l moute a 23,8 milyon abòne. Alò, nan kòmansman yo, misye te just genyen kèlke grenn abòne. Pandan m ap pale avè w lan la, Kabilem genyen 21,6 milyon abòne sou IG. Misye genyen 200 mil abòne ki ajoute nan yon sèl nwit. Misye genyen 72 milyon abòne sou TikTok. Rezon ki fè misye plase kòm nimewo 1 sou TikTok e figire nan lis top 5 mondyal sou rezo sosyo a ki domine pa enfliyansè ki rele Charli D'Amelio ki se nimewo 1 kote l genyen 117 milyon abòne. De nos jours, Kabilem vin devni le nouveau roi du TikTok. Li eksploze rekò de pataj e li vin devni an kèlke semèn moun ke yo plis swiv an Itali e pa konsekan premye enfliyansè italyen. Pandan menm nasyonalite an italyen an li poko genyen toujou nan moman m ap pale avè w lan la. Misye gen videyo ki depase 200 milyon de views. Kote genyen chèchè ki di sa yo se chif astwonomik ke yo ye. Donk nou ka gen yon ide jan misye kraze rezo a a li menm sèl. Aktyèlman, nan yon entèvyou misye te akòde yon jounal italyen, misye di l pral elaji kad lan, kote l pral lanse l sou YouTube osi. Men, li di se pap menm kontni yo. Akoz li gen anpil bagay nan dyakout li. Kabilem aktyèlman vin trè rich akoz de videyo li yo. E dayè, misye se youn nan moun ki pi byen peye nan platfòm TikTok lan aktyèlman. Misye genyen plis abòne ke Mark Zuckerberg, patwon Facebook la, an 2021. A tèl pwen ke towo sa chita ap di kiyès ki Kabilem nan. Donk, Kabilem li menm, misye fè 19 777 ewo pa videyo. Donk, nou ka imajine nou, videyo misye yo, yo kontabilize plis ke 2 milya de vi, san nou pa konte patnè avèk piblisite misye fè avèk de mak koni kote y ap byen peye misye. Rapò sou Influencer Marketing Hub, li deklare ke Kabilem fè de 98,561 a 147 842 dola pou chak piblikasyon TikTok ke l fè ki gen piblisite ladan l. E gen yon sous ki deklare ke fòtin Kabilem gentan rive de 1 a 2 milyon de dola. E aktyèlman, videyo misye yo vin pi chè de jou an jou. Akoz anpil selebrite kòmanse debake sou misye. E misye fè videyo avèk yo. E daprè etid, fòtin misye gen pou l ogmante de jou an jou. Paske misye vin plis popilè chak jou k ap pase. Donk, aktyèlman, Kabilem se yon boul dyaman nwa si nou te ka di l konsa. E anpil mak ta renmen genyen Kabilem poze pou yo e travay de konsè ou di mwens an patenarya avèk li. E menm genyen yon gwo pwodisè de sine ki gentan an kontak avèk Kabilem akoz de talan daktè ki ine lakay misye, choz ke misye te toujou reve depi pi piti pou l te devni yon gwo aktè. E nan mwa k ap vini yo la, Khaby Lame genyen pou l al fè yon toune Ozetazini, kote l pral fè videyo an kolaborasyon avèk le gran Will Smith. Menm si l pa pale anglè, Khaby Lame gentan gen enstiti anglè k ap tann li pou fè l pale lang nan byen rapid, pou l ka pase nan sinema e devni yon gwo aktè oliwoudyen, rèv ke l t ap karese depi lè l te tou piti. E sa k pi rèd la, patwon Netflix la gentan fè ti zye dou a Khaby Lame, daprè sa jounal la rapòte. Jeyan ameriken, asavwa Netflix, trè enterese a pèsonaj la, e sitou avèk grimas inimitab ke jèn talan sa ap depoze aktyèlman sou TikTok. Pou misye te kapab jwe wòl kòm antrenè nan yon pwodiksyon Netflix. Kidonk, nan lavi, pa janm dekouraje. Menm jan pwovèb lan di l, tan de vi, tan despwa. Khaby Lame pa t fèt tou milyonè. Dayè, nou sot tande istwa l. Avan, se te yon jèn, menm jan avèk tout jèn, ki t ap konbat avèk lavi e travay di pou l te kapab sove tèt li. E travay li, se te sèl mwayen pou l te kapab sòti tèt li nan dlo a. Men aktyèlman, lèks chomè a finalman pris sa revanch su lavi. Donk, si nou ka rezime istwa sa, jèn senegalè sa, nou ka di fasilman ke misye kreye chans li pandan tout pòt te fèmen pou li aprè plizyè desepsyon ke l te pran. Dayè, misye li menm, li menm ekri sou yon foto l, li di, Si l'opportunité ne frappe pas, alors construisez une porte. Tiktokè italyen ki o debi se te yon senp sitwayen, yon senp chomè, menm jan ak anpil moun, vin tounen, nan yon ti tan ki pa two long, youn nan figi ki pi koni e ki pi rich nan planèt TikTok lan. E pi gran paradòks nan istwa Khaby Lame nan, pandan misye itilize silans total nan videyo l yo, e poutan li kreye yon bwi ki ka eksploze tout planèt la otou de li menm, avèk talan l. Kòmkwa, aksyon pale pi fò ke mo, si nou te ka di l konsa. Donk, se tout sa nou te pote nan videyo jodi an pou ou. Nou espere ke w te renmen videyo a. Ou rete yon sèl bagay pou fè. Si w pa egoyis, ou vle ankouraje nou nan travay n ap fè an, silvouplè ede nou pataje videyo sa. Aprè w fin gade l, w ap like e nou ta renmen w kite yon kòmantè pou nou, di m kiyès nan grimas Khaby Lame yo ke w plis renmen. Bye bye guys, see you for a next video.